Salut tout Ayisyen m yo nan lemonn antye, non mwen se Niberson Dorleus. Ankò mwen di nou mèsi a tout moun k ap subscribe, abòne avèk chanèl sa, mwen apresye sa anpil. Fòk mwen ta gen pitit tou pou mwen konnen kisa ki yon bon papa. Pou yon bon papa, premyèman fòk ou pran responsabilite ou an men. Fòk ou fè anpil sakrifis pou pitit ou no matter what. Fòk ou toujou la oubyen a phone call away lè yo bezwen w. Fòk ou aprann konnen kisa pitit ou renmen oubyen sa yo pa renmen. Fòk ou montre yo sa ki bon a sa ki pa bon. Fòk ou aprann yo kisa ki lavi an. Aprann karese pitit ou lè yo merite sa e an menm tan aprann kilè ak kijan pou disiplin yo. Paske disiplin fè yon gwo pati nan lavi sa. Pou yon bon papa, fòk ou gen relasyon avèk pitit ou men. Fòk ou mete yo alèz pou yo ka pale, pou tande kisa yo gen pou yo di. Fòk ou konnen tout tan, pati de responsablite ou se pou gide timoun sa yo nan lavi sa. Menm lè pafwa, apre yon nonm de laj yo p ap tande w, men djòb ou se pou gide. Ankò, fòk mwen ta yon papa jodi an pou mwen konnen kisa ki yon bon papa. Ou wè papa madanm mwen, se li ki montre mwen kisa ki yon bon papa. Edner Volcy, pastè, e jan nou rele w. Rest in peace. Mwen menm, mwen p ap jamè bliye w. Paske ou fè yon gran pati nan lavi mwen frè m. M renmen w. Ou wè mesye ki te fè mwen an? Mwen aprann padone l kòm on imen. Paske, on sèl bagay li fè pou mwen nan vi sa, se retire mwen nan peyi Dayiti a laj li te retire m nan. Mwen apresye sa anpil. Paske, pou dènye 35 ane sa yo, peyi Dayiti se enstabilite sèlman li konnen. Ankò, mwen di w mèsi. Gen yon peryòd nan vi mwen, a laj de 12 an yo konsa, mwen santi ke mwen te abandone! Lè mwen te plis bezwen mesye ki te fè m lan, mesye ki te antre m nan peyi blan an, li pa t la pou mwen. Okontrè, se deyò l te mete m nan kay li. Se Leta ameriken ki te arive pran ka mwen, pran swen mwen. Mwen p ap jamè bliye jou sa yo, paske li make mwen pou lavi. Se anba anpil terapi mantal ki fè mwen arive vin on moun, on moun ki rele moun jodi an. Anpil terapi. Ou wè mwen ap pataje istwa sa avè nou jodi an, se pou m di nou menm mesye deyò an, k ap fè pitit san nou pa okipe yo, pou nou aprann pran responsablite nou menm. Se pa sèlman bay lajan, peye child support ki fè ou se yon papa. Aprann gen yon relasyon a timoun yo. Pran responsablite nou menm. Nou ka fè l. Se papa nou ye. Pran swen timoun yo menm. Nou bezwen nou. Timoun yo pa mande pou yo vini sou tè sa, mesye. Se youn nan rezon ki pou fè nou kanpe, nou la, no matter what, pou nou pran swen pitit nou menm. Medam yo pa ka jwe wòl papa a no matter what they say. Menm lè yo frekan pafwa pase sa w pa konnen, yo pa jamè ka vrèman jwe wòl on papa. On papa rete yon papa. Kòm abitid, mwen pa vle fè videyo m yo twò long. M ap di nou mèsi ankò pou tout moun k ap ban mwen bon de feedback yo. M apresye nou. One love, a yon lòt videyo. Mèsi.